lòt fwa ankò, n ap di w byenveni sou chanèl Sans Limite Show a. Jodi a la nou gen yon envite ansanm avèk nou, yon jèn k ap travay, e n ap di w menm k ap gade videyo a, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la e bay videyo a yon like. San twòp pale anpil, sa k ap fèt envite? Gras Bondye, mwen anfòm, e pou ou kijan sa ye, Sans Limite Show? Bon, ou konnen nou la, nou anfòm. Depi nou gentan gen w nan show a, nou anfòm. Depi nou gen yon grenn atis, yon jèn k ap travay, yon talan, nou gentan anfòm. Paske se travay nou sa, se mennen jèn yo vin devlope talan yo, kiyès yo ye pou piblik la kapab rekonèt yo. Esplike nou envite, ou pral di nou ki non datis ou e non familyal ou, esplike nou, ban nou plis enfòmasyon pou nou kapab konnen plis. Bon, non datis mwen se Atis Benz, non familyal mwen se Everson Fleuridor. Ok, non an se Atis Benz, Everson, e non familyal la se Everson Floridor. Fleuridor. Fleuridor. Ok, alèz. E m vle pou mete w alèz nan show a, paske depi w nan Sans Limite Show, fò w alèz. Paske nou menm nou renmen resevwa moun lakay nou. Esplike nou Benz, e kiyès ou ye menm, e apati de non datis ou, non familyal ou, ki kote w soti an Ayiti, esplike nou, ban nou plis enfòmasyon. Bon, nan Ayiti, m soti Pòdepè. Mwen apèn aje 18 an. Ok, sa vle di ou soti Pòdepè, ou a 18 ane, men ou poko gen madanm? Madanm nan non, men n ap panse pou sa. Men ou gen ti mennaj? Wi, gras Bondye. Ok, ok, ok. Esplike nou Benz, e antanke yon jèn k ap travay, reprezante menm nan kilti ayisyen an, kiyès ou ye menm? Èske se yon atis, ou yon aktè, yon komedyen? Esplike nou kiyès ou ye pou piblik la ka wè w, pou l konn kiyès ou ye. Bon, an gwo, mwen menm m se yon atis. Konsa tou m se yon aktè. Epi, depi w wè m, se rap kreyòl ki reprezante. Ok, ok. Sa vle di depi yo wè w, ou se yon aktè, ou se yon atis, epi ou se yon rapè. Paske depi yo wè w, rap kreyòl reprezante. E sa alèz. Men tanpri esplike nou Benz, e konbyen mizik ou fè? Esplike nou. Ban nou plis enfòmasyon. Mizik yo, yo la, yo la. Mizik yo ekri, men m poko soti mizik yo. Sa vle di ou just ap travay e w ap ekri, ou just poko soti mizik yo. Wi, se sa. M panse 2024 la k ap vini la, n ap jwenn bagay kanmenm. Bon, m panse ke ane 2024 la tou gentan rive. Ou gen anpil mizik ki gentan prepare pou vin esplwate nan HMI ayisyen an, paske yo di, men ou menm ou fè e rap ou fè, paske yo di depi yo wè w, sa vle di ou reprezante rap kreyòl. Esplike nou tankou, èske ou poko fè eksperyans menm, e ou poko fè mizik, esplike nou e mizik ou fè yo, ki tit yo, esplike nou, ban nou plis enfòmasyon. Nou vle pou w alèz nan show a. Bon, kanmenm m fè mizik deja, men eksperyans la, li poko wo, men m fè mizik deja. Sa vle di ou fè yon 2, ou 3, ou 4, e ban nou kantite mizik ou fè deja. Pou tèt pa m, m fè 3 mizik deja, epi yo te envite m sou 2 mizik. Ah, ok, ok, ou fè kolaborasyon. E premye kesyon n ap poze w, Benz, e antanke yon jèn k ap travay e ki vle, e demen si Dye vle, ou vle rekonèt, ou vle pou w gen yon piblik k ap gade w, e ou vle tou pou gen yon popilasyon ki pou ou nan endistri mizikal ayisyen an. E tankou m toujou wè sa. Men, anvan m poze w kesyon an, èske avèk kiyès w ap viv? Èske se ou sèl oswa ban nou plis detay? Mwen menm, m ap viv avèk manman m, espesyalman ki kanpe pou mwen tankou yon papa, epi sè m, frè m. Ah, ok, ok, ok. Sa vle di nan mizik, gen yon bagay ladan. M toujou wè pafwa jèn yo, yo pa si tèlman fokis e pafwa jèn nan pa si tèlman fokis nan yon bagay ke l ap fè. Tankou lè jèn nan, yon egzanp, m toujou poze kesyon sa avèk tout jèn, Lè jèn nan soti an Ayiti, oswa li soti, li kite kote l te ye a, li rive yon lòt kote, sa vle di nou wè jèn nan pa tèlman fokis, e li toujou kite bagay yo tonbe, depi l fè yon grenn mizik, yon de grenn mizik, li deja panse li tou atis, epi li pa janm vle travay ankò. Èske tankou ou menm k ap viv nan Repiblik Dominiken an, èske ou se yon jèn konsa? Esplike nou, ban nou plis detay. Mwen menm, m kapab di non, mwen pa konsa. Lè fini tou, Repiblik Dominikèn bay plis avantaj ke Ayiti pou yon ti jèn pa t ta pwogrese. Paske ou gen kouran 24 sou 24 isi, ou gen entènèt 24 sou 24, m panse w ap jwenn plis tan pou reyalize bagay yo isit ke Ayiti. Men nou toujou remake, lè jèn nan an Ayiti, jèn nan plis fokis, malgre pa gen kouran, pa gen entènèt 24 sou 24, nou wè jèn nan vire tounen, li toujou te mèt se manman l k ap bay kòb, tankou nou konn gade yon seri jèn, yo te mèt se manman yo k ap ba yo kòb, yo toujou ap sere 10 goud, 15 goud, 50 goud, 100 goud, jis pou yo kapab ale nan estidyo pou yo fè mizik. Tankou isit la, tankou nan Repiblik Dominiken, jèn yo gen opòtinite pou yo travay, pou yo ta plis avanse nan domèn mizik la, nou wè yo plis bay vag, nou pa konn sa k ap pase. Esplike nou ki feblès ki gen lakay jèn yo. Bon, mwen menm, sa m panse, ke si yon jèn nan Repiblik Dominikèn, li ta tankou parese de sa l ap fè a, se paske li pa kwè nan rèv. Li pa konnen kote li prale egzakteman. Se sa. Sa vle di se sa ou gen an gwo, tankou yon jèn k ap viv nan Repiblik Dominikèn, ki gen opòtinite l ap travay, li ka fè tout bagay sa yo, epi li parese, sa vle di se paske li pa kwè nan rèv li. Wi, se sa. Ok. Men tankou nan moman la, esplike nou, ou pa gen okenn manadjè, anyen menm, esplike nou ki pwojè menm w ap travay sou li. Èske se pou rap la, pou drill la, paske nou konnen nan moman la, mizik yo k ap fèt nan etchemay ayisyen an, nan dènye tan sa yo, nou wè rap la fon bese. E nou wè se drill la k ap fè anpil aktyalite. Esplike nou, ban nou plis detay. Espesyalman mwen menm, m fè drill, m ekri mizik drill, m ekri rap. Pa egzanp, nan toule de bò yo. Kote k moute a, m ap la, epi kote k panche a tou, m p ap la. Ah, sa vle di ou se yon jèn e ou vle rantre nan mizik, si se drill la ki plis avantaj, e li w ap plis fè. Wi, se klè. Men sa vle di m toujou remake yo di drill la preche anpil vyolans, men ou pa gon kè sote, tankou kòm ou lakay manman w, lakay papa w, e non lakay, wi m ka di papa w, lakay papa w, lakay fanmi w. Tankou nou konnen drill la pale de zam, de anpil vyolans, tankou esplike m tankou èske ou pa pè pou fè mizik, pou jan de mizik sa yo? Espesyalman mwen menm, mizik drill m ekri yo, yo pa preche vyolans ladan yo. Sa vle di yo pa preche vyolans, men yo, sa vle di yo fè bagay konsyan, sa vle di menm moun legliz ka tande. Wi, se klè, nòmal. Sa vle di, m remake la, sa yon dezyèm kesyon k ap vini. Men non, m ap diferan ke King Sweet. Sa vle di w ap vin avè yon bagay ki pi diferan pase King Sweet. Wi, m panse sa. E m kwè 2024 k ap vin la, se pou mwen sa ap ye. Anben, ou deja prepare pou tout bagay, 2024 la, w ap pran drill la nan men nèg yo. Wi, se klè sa. Menm papa drill la w ap pran. Papa drill la, sa se yon bebe 2024 l ap ye. Mezanmi, jèn nan ap prepare pou ane 2024 la. E li di menm papa drill la, Brick de la Tala, wi. Papa drill la, wi. Wi, papa drill la, se yon bebe l ap ye 2024. Brick de la Tala. Bon, m panse chak bagay, tankou nan Labib yo di, Eklezyas di chak bagay pou yon tan. E bon, m panse ke ane 2024 la, depi se tan pa w la, se ou k ap kòmande. Paske nan moman kounye a la, nou gen King Street k ap kòmande nan etchemay ayisyen an ki fè yon drill nètman diferan. Wi, 2024, kanmenm m ap prete l nan men King Street. Sa vle di w ap prete 2024 a la bank Studio. E tankou Benz, de moun sa yo, Papa Drill la, King Street. Tankou de atis sa yo, esplike nou, e tankou nan de moun sa yo, kiyès ou plis akò avèk mizik li, sa vle di ou plis dakò, ou plis renmen tande mizik li nan de moun sa yo? Anfèt, King Street, Bourik de Latalay, se de nèg diferan nan mizik. Nèg yo fè, tou le de nèg yo fè drill, men drill yo diferan. Pa egzanp, si m t ap chwazi yon atis pou m koute lakay mwen, se King Street l ap ye. Epi, si m ap chwazi yon atis pou m koute nan baz mwen, se Bourik de Latalay. M renmen tou le de nèg yo. Sa vle di lè w lakay ou, e King Street, sa vle di l ap chante bagay familyal, e bagay pou tout moun ta dwe tande, e lè w nan lari w nan baz, sa vle di se Bourik de Latalay, se mizik sa ou panse ki plis woule nan lari a. Alèz se sa, se klè. Men tankou, ok, ou se yon jèn k ap rantre nan endistri mizik ayisyèn nan. Èske ou panse drill la bon pou peyi Dayiti, sa vle di yon atis k ap fè drill vyolans, ou panse l bon pou Ayisyen ta konsome nan moman n ap viv la? Men non, drill la, fason Bourik fè l la, omwen, m kapab di, m ka konsome l ann Ayiti, paske se pa mizik ki chanje moun. Si Ayiti t ap chanje deja, jan Bourik te di la, Blaze One gen anpil tan l ap fè rap konsyans, li toujou pale de Ayiti, si mizik t ap chanje Ayiti, Ayiti t ap chanje deja. Sa vle di, majorite moun k ap fè mizik konsyans yo, rap konsyan, eskize m, rap, moun k ap fè rap konsyan yo, e ki pale bon jan de bagay, sa vle di moun sa yo, e pou ou menm yo pa janm arive atenn a siksè yo vle rive a. Bon, m kapab di wi. Rezon an, m ap pran egzanp Bob Kayou. Bob Kayou gen anpil tan. Nan rap kreyòl la, w ap wè yon pakèt ti jèn vini, yo fè it pase Bob Kayou. Men tankou ou menm, sa ki fè sa, sa vle di ou panse e paske yo plis preche vyolans lan, oswa yo plis, e yo gen yon lòt bagay ki kache dèyè do, dèyè do sa? Sa m konprann nan sa, se paske ipokrizi. Youn pa vle wè lòt, e sa senpman. Sa vle di la, aktyèlman ayisyen an, mizik ap fèt, sa vle di ou panse gen, se yon ipokrizi ki fè lòt la ap avanse, epi lòt la menm pa ka fè bak. Lòt la menm ap fè bak, epi lòt la menm ap avanse. Ou panse sa? Se sa. Sa vle di tankou nan endistri ayisyen an, nan mizik ki gen rapò avèk vyolans, e tankou si m t ap di w ban m 5 nèg ki fè mizik, ki te mèt rap, drill, vyolans, ban m klase 5 atis ki fè plis mizik vyolans, kiyès li t ap ye pou ou menm? Bon, kesyon sa se yon kesyon ki klè, repons lan. Tout moun konnen, moun ki fè plis mizik vyolan an Ayiti, se Bourik. Bourik de Latalay, an premye pozisyon. Nou gen Jiji 445, ti mesye kolabo yo, epi, ki atis ankò? E Dankani, ou pa tande Dankani? B13 Dankani, wi, m koute ti jèn sa yo tou. Sa vle di tankou Dankani, e Dankani pa fè, pa sitèlman fè mizik vyolans. Wi, li fè l. Tankou ou di Bourik, Jiji, Dankani, ou ban m 3 la, e kiyès? Ou ban m lòt 2. Lòt 2 yo. Ou Jama Joker, ou pa tande nèg sa? Jamal Joker, wi. M tande Jamal Joker. Pou ou menm, Jama Joker fè yon drill ki preche anpil vyolans. Nan 5 pati nèg sa yo ki fè mizik drill avèk rap ki preche anpil vyolans. E Loco Dice, voye di m. Ban m plis detay, ase fanatik yo ta renmen konnen. Wi, se klè, men Loco Dice diferan. Loco Dice se plis vodou, mwen Loco Dice ap chante. Sa vle di tankou, ok, nan. Nan pati drill la, tankou Lokoday, ou pa nètman fè yon mizik diferan. Wi, Lokoday parèt diferan. A pa rapò de lòt nèg yo k ap preche vyolans nan mizik yo. Mwen wè Lokoday vle plis vle pale tankou bagay k ap pase antre nou menm, menm Ayisyen. Ou pa sispèk sa. Tankou Lokoday vle pale tankou sa k ap pase nan vodouyizan e sa k ap pase antre nou menm frè e sè k ap trayi lòt. Ou pa sispèk de sa Lokoday vle pale nan mizik yo. Bon, m ka di wi, men m gen kèk tan m pa tande mizik Lokoday. E pou ki rezon ou pa tande mizik Lokoday? Èske depi kilè, ok, depi kilè ou pa tande mizik Lokoday? Èske lè li fin siyen kontra oswa avan li te siyen kontra? Yo di Lokoday siyen, men Lokoday pa siyen. Sa vle di pou ou menm Lokoday pa t janm siyen vre, a e moun k ap fè buzz. Wi, Lokoday pa t janm siyen vre. E sa k koz, e kisa k koz, kisa k fè, eskize m, kisa k fè ou konfime sa? Selon vibe Lokoday, Lokoday li jis pran sa moun yo ap di a, epi li fè stil de mizik sa yo pou l ka pase tèt li yon fason. Li pa siyen. Ah, sa vle di Lokoday jis fè mizik sa yo pou l pase tèt li nan mouvman ayisyen an pou yo ka konnen li siyen ou pa, e o pwofon li pa janm siyen vre. Wi, sa se klè. Sa vle di tankou ou menm, si w ta trape pou ta fè yon bagay menm jan avè Lokoday, èske w p ap fè l? Stil de mizik Lokoday fè yo, m pa tèlman renmen yo. Sa vle di ou pa feel yo? Non. E n ap avanse. E lòt bagay ankò, tankou mizik konsyan, poukisa lè jèn yo ap fè l, yo pa janm avanse, yo pa janm rive nan yon nivo ki pèmèt ke pou jèn sa yo santi pou yo satisfè ansanm avèk sa y ap fè a? Rezon an se jan moun yo ye Ayiti a, yo plis konsome mal la ke byen an. Sa vle di tankou Ayiti, moun yo plis konsome mal pase byen. Wi, sa se klè. Men tankou ou menm, ou panse nan tout peyi ki gen dans le monde, ou panse Ayiti se yon peyi ki plis konsome mal la? Bon, pou mwen, m pa konnen, paske m pa fè anpil peyi. Bon, tankou reyèlman, depi tou piti, tankou m toujou di sa nan videyo Black Boy, nèg sa yo toujou y ap fè mizik konsyan e yo pale verite, men yo pa janm, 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 janm arive fè yon hit pou yo santi yo satisfè de hit la y ap fè a. E tankou Bentz, esplike nou, ane 2024 la, e kòman ou pral dewoule pwojè w? Èske ou pral pran sa o serye oswa ou pral, esplike nou, ban nou plis detay. Èske ou vle, si ane 2024 la pou ou, èske ou vle travay tout bon? Wi, m panse sa. Menm si m pa pwomèt moun yo ki jou, ki dat m ap ba yo mizik, men m ap travay pou yo. Ok, ok, ok. Men tankou Bentz, esplike nou, si toutfwa yon moun ta rele w pou l di l ap fè manadjè w, oswa ou ta jwenn yon kontra pou siyen, e menm jan avè Lokoday, si sa moun yo ap di a li verite, menm jan avè Lokoday pou siyen pou 10 an, pou yon kantite lajan, apre 10 an sa, ou pa konnen si w ap mouri e kisa y ap fè avè w, èske w ap dakò pou siyen? Mwen non, m p ap dakò paske m jwenn lajan la, m ap mouri kite lajan la, m toujou viv avèk sa m genyen. Sa vle di ou pa dèyè pou fè plis lajan? Wi, lajan enpòtan se vre, men nanm mwen se yon lòt bagay. Sa vle di ou plis depi ou genyen 5 goud, ou pa gen entansyon, ou pa gen yon vizyon pou fè 10 goud. Mwen menm lè m gen 5 goud. Si ou pa gen entansyon pou fè 10 goud, sa vle di m ka gen 5 goud la, m di, si 5 goud la nan men m, m pral gen yon vizyon pou m ka fè 10 goud plis menm. Wi, m toujou gen panse sa, men nan fason pa m nan, se toujou miltipliye l, fè yon lòt bagay ansanm avè l pou l ban m plis kòb. Sa vle di ou vle mennen yon chemen nan endistri mizikal ayisyen an, e klè, e tankou jan tout moun e ta vle, tankou nèg Black Boy yo, e pale verite, tout sa pou fè afè w klè. Wi, se sa. M ap mennen yon vi nòmal. M ap tankou yon moun ki senp. M ap senp nan chemen la. M ap nòmal menm jan avèk fanmi m, sè m, frè m. Sa pa vle di ke mwen pral, jan yo di Lokoday fè a, ke mwen pral vann nanm mwen pou m gen plis lajan. Men non, m ap travay plis pou m ka gen plis lajan. Ok, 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 nou tande tout sa w di. E tankou nan endistri mizik ayisyen an, tankou ban nou, m pral site 5 moun. Nan 5 moun sa w ap gen pou chwazi 3 pou fè mizik ansanm avèk yo. Bourik de Latalay, Ken Street, GG 445, Dankanny, Lokoday. Ban nou 3 moun ou ta renmen fè mizik ansanm avèk li nan 5 atis sa yo. An jeneralman, m ouvè pou tout atis. Tout atis m jwenn fè mizik ansanm avè yo, m ap fè l. Men kòm ou poze m kesyon an, fò m reponn li. M ta chwazi yon moun pou m fè mizik nan moman la, se King Sweet. Se pa paske l ap mennen non, men se paske de stil mizik li fè yo. Men ou gen pou chwazi 3, ou ban m youn la. M ap chwazi Bourik, e m renmen mizik li anpil. Epi, ki lòt atis ou te di m ankò? Jiji, Dankanny, epi Lokoday. M chwazi B13, Dankanny. Sa vle di ou genyen Ken Street, Bourik, epi B13 Dankanny. 3 nèg sa yo ou ta renmen fè yon mizik ansanm avèk li nan 5 nèg sa yo. E kounye a la, m ap ba w 2 nèg pou chwazi pou fè mizik ansanm avèk li. Ann ale. Nan 3 nèg sa yo, Ken Street, Dankanny, Bourik. Ken Street. Ou gen pou chwazi 2. B13. B13. Kounye a w ap gen pou chwazi youn. B13, Bourik. W ap gen pou chwazi youn. Ken Street. Non, tande. W ap gen pou chwazi youn. B13, Bourik de Latalay. Bourik m ap chwazi. Men poukisa talè a ou te chwazi? Ou chwazi Ken Street ansanm avèk B13 Dankanny. Rezon an klè. Oparavan, m te toujou di konsa, mwen ouvè pou tout atis. Se sa ki fè m te chwazi B13 avèk King Street. Ok, ok, ok. Men tankou, pou ane 2024 la, e jan w di a, ou gen pou pran game nan nan men. Ou gen pou prete game nan, eskize, ou gen pou prete game nan, paske m ka di w, e hit la se yon bagay ki tankou se yon lajan. Jodi a li ka nan men w, demen si Dye vle li nan men m, l ap mache, l ap fè pas. Se tankou yon men sòl li ye. Sa vle di ou gen pou prete hit la nan men King Street, nan men nèg drill yo pou ane 2024 la. Esplike nou byen kòman y ap fè jwenn ou sou ki platfòm. Bon, m sou tout platfòm. YouTube mwen se Atis Benz BMD. Facebook mwen se Atis Benz. Instagram mwen se Benz. TikTok mwen se Atis Benz. Sa vle di se sou rezo sosyo sa yo y ap jwenn ou. E bon, m pa konnen ki mesaj w ap kite pou yon jèn ki ta vle travay e pou yon jèn ki santi l dekouraje koz e li pa gen mwayen, ou koz li gen mwayen, li gen rèv la, men akoz de travay li kite peyi a pou yon move bagay, ou pwoblèm sekirite, kounye a la li vin ap travay pou yon mwayen ekonomik, kounye a la men li te gen yon rèv pou l te yon bagay, men li pa fokis vre. Ki mesaj w ap kite pou jèn sa? Yon mesaj m ka kite pou yon jèn, se toujou rete orijinal, rete moun ou ye a, toujou pèsevere, travay plis, reyalize sa w gen pou reyalize. Ebyen ok, mèsi. E nou te nan show ansanm avèk ou, nou ta fè ti pale sa pou nou kapab konnen antanke yon jèn k ap travay, yon jèn nan endistri mizik ayisyen an ki pral evolye, ki pral pote game nan nan men nèg yo. E nou di w mèsi e dèske w te reponn a mesaj nou, ou te dakò pou te la nan show ansanm avèk nou pou nou ka konnen plis de ou. E m ap di ou menm k ap gade videyo sa sou Sans Limite Show, pa bliye abòne, pataje videyo a bay plizyè moun. Paske lè w fè sa, lè nou mennen yon jèn talan nan Sans Limite Show, ou pèmèt yon lòt moun wè l e atis la plis rekonèt e moun nan plis rekonèt. E pa bliye, e pa sèl moun ki atis, e pa sèl moun ki komedyen n ap pran nan show a, e n ap pran moun tou pou vin ba w blag, yon moun ki gon talan. Chak yon bagay yon moun ka fè, se yon talan li ye. E pa bliye, swiv mwen sou Instagram Sans Limite Show. Baw!